Wi, chers amis, auditeurs, auditrices, téléspectateurs, téléspectatrices, se pa yon bagay ke nou kapab pran à la légère, c'est cet article de Venture Capitalist, le destin ultime. Sa vle di, mwen kapab di kounye a la menm, breaking news. Wi, sa se yon nouvèl ekstra, ekstra, ekstraòdinè ki soti la, ke le 13 décembre 2022, ebyen, la monnaie numérique de la Banque centrale dwe antre an vigè Ozetazini. Enben, m ap redi sa mwen te di deja, zanmi m, frè m, sè m, tout lajan ke ou te gen labank, ban m, non, m mal di, wi, ban m bay li pa òd. Tout lajan ke ou genyen kounye a menm labank, lè 13 desanm rive, ebyen, lajan sa ou te gen labank lan, li vin pa valab ankò an kach, l ap tou konvèti an monè elektwonik. Dezyèm bagay ou dwe kenbe tou, zanmi m, frè m, sè m, oditè, oditris, telespektatè e telespektatris, se ke tout lajan ke w te gen lakay ou, petèt ou t ap sere pou si vin gen monè elektwonik pou w ka gen ti lajan pou w sèvi, ebyen tout lajan sa yo, y ap ba w yon delè pou w rantre pou w al pote yo labank la, pou yo kapab ba w ekivalan elektwonik la. E ou pa janm konnen, yo gen dwa pa ba w delè tou, paske e pa nou ki ap fè sitiyasyon yo, se pa nou k ap kreye pwoblèm yo, men pwoblèm yo, y ap la, daprè Venture Capitalist, se le 13 décembre que la Maison Blanche deside kòmanse aplike la monnaie électronique. Ki kote nèg yo jwenn dat sa a? Enben, mwen menm, pastè Maurice Jean Rénald, mwen pa kapab ba w enfòmasyon an, men nou wè anpil, anpil, anpil journo di ke se 13 desanm. Enben, zanmi m, menm jan an tou, tout lajan nimerik ke w gen labank lan, enben, l ape dezaktive par le gouvernement si ou pa nan liy gouvènman an. Moun k ap fè komès, enben, yo menm, lè yo vann, y ap resevwa non lajan likid, paske p ap gen lajan likid ankò, se p ap gen lajan kach ankò, p ap gen lajan papye ankò, se yon arjan virtyèl, dans un monde virtuel, e ou menm tou, ou pral tounen yon sitwayen virtyèl, paske vos droits réels ne seront pas respectés. Pas de dollar numérique, sa vle di kisa? Ou ka deside, bon, ou santi ke dola nimerik sa, dola dijital la, ou gen dwa wè, li fè pati de système de contrôle de la bête, epi ou ka di, bon, mwen menm, mwen pa nan monè elektwonik. Mwen pa nan dola nimerik. Enben, zanmi m, si w pa nan dola elektwonik, ou pa nan dola nimerik, enben, sa vle di pa gen manje. Sa.